Oh, pitit, w pap sòti? Sa se bagay moun ki pa gen mari. Bon, m gen mari. M gentan fin abiye m la, cheri. M ap fon ti chita tann li la. M panse li nan wout la, li prèske rive sou mwen la. Tè pou m ta woule pou nèg sa. Cheri. Ap. Oh. Cheri. Bebe. Sa n fè? Anfòm. Gen yon sipriz pou ou, cheri. Plis se sipriz, se plis m pa ka tann. Fon ti fèmen je w. Jodi a se 14 fevriye, m ap fè yon jès de damou avè w. Fon ti ouvè je w. Oh! Sa sa ye la? Hein? Jodi a 14 fevriye, m fin abiye m mete m byen fre m ap tann ou. M gentan di zanmi m yo konsa, W ap vin pran m kounya la menm, ou pase w pot yon bouke flè ban mwen. E kabrit mwen ye? Men se yon jès cheri. Sa m pral fè avè l? Ou menm menm mwen ou ranse avè m konsa. Poukisa w pran m la? Respekte m tande! Oh cheri. Sey, sa k pase la menn? Ou konn ou lari pa bon. Kite yon anvlòp lajan menn epi ou pa janm gen pou pran lajan an menm menn. Lajan? Ban m, ban m, vòlè, se n ale. Merde!